Hello la team, hello le monde, sa k ap fèt la team, kòman nou ye bèl bebe m yo? Ebyen la team, jodi a la ki se 21 septanm nan, nou tounen back. Ebyen pliye bank li ye, wonmpe bank li ye, pete plafon li ye. Atansyon bèl bebe pòv pa gen fanmi, degaje w pou fè lajan, degaje w pou wonmpe bank la. Mwen vin avèk 59, 57 pou zanmi m, de bèl pwobabilite, de bèl konbinezon. Pa neglije pataje videyo sa. Bay 5 moun nan kontak ou epi mete like sou videyo a pou nou fè lòbèy. Ebyen mes amours, mwen vin avèk 82 pou 84. Mwen vin avèk 68 pou 45. E m vin avèk 52 pou ou. Degaje w pou fè kòb, degaje w pou wonmpe bank la, degaje w pou pliye bank. Jodi a la, on sèl kondisyon li ye la. Pliye bank, kraze bank, pa gen wout pa bwa jodi a la. Mwen vin avèk on grenn boul pè pou ou ki se 44. Kesyon wout pa bwa jodi a pa gen sa menm, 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 menm. Ebyen mes amours, degaje w pou fè lajan jodi a la ki se 21 septanm lan. Se jou pa w li ye bèl bebe pou fè kòb. Degaje w pou pliye bank avè nou. N ap wè w ankò nan yon lòt videyo. Baww!